la consécration ou l'ordination, on ne les fait pas par plaisir, par courtoisie ou pour avoir un titre. Mais la consécration ou l'ordination, c'est vraiment la voie divine. On le fait au moment où le Seigneur vous dit de le faire pour la personne. Et ce qu'on cherche, c'est pas que la personne soit expert dans la matière, que la personne connaisse la Bible de Genèse à Apocalypse, qu'il y ait de multiples révélations. Non. Mais qu'on voie à la personne la fidélité. Juste disponible, juste disponible, je suis juste disponible, juste disponible. Vase de terre très fragile, c'est ce que je suis aussi. Une lampe qui brille dans le ténèbre, c'est ce que je suis aussi. Agneau au milieu de loups, c'est ce que je suis aussi. Je me rends disponible, juste disponible. Oh. Juste disponible. Je reconnais mes faiblesses, je reconnais mes limites, mais je suis juste disponible. Je n'ai pas un langage facile, mais je suis juste disponible. Je ne sais pas encore ce que tu veux faire de moi, mais je te fais confiance. Disponible. Il y a un feu dans mon cœur que plus rien ne sait éteindre. Je veux te servir. Disponible. Oh. Je ne suis pas fort, je ne suis pas grand, je ne suis pas mieux, je suis juste disponible. Laisse-moi te le dire, Jésus, je me sens parfois faible et il cherche un vaillant. Moi, je suis juste disponible. Je tiens à le dire, oui, j'ai reçu ton appel. Mais les hommes cherchent la beauté. Moi, Esther, je suis juste disponible. C'est mon cœur qui te parle. Je ne suis pas digne. Les hommes ne font que juger. Moi, je me rends juste disponible. Oh. Ça, c'est la prière de ceux qui sont humbles, de ceux qui viennent à ses pieds avec un cœur brisé, de ceux qui reconnaissent qu'ils sont faibles et que seul Jésus est capable de créer en eux un cœur nouveau. Je suis là. Je suis là pour ton projet dans mon pays. Si tu cherches un homme, regarde, j'agite ma main pour que tu me remarques. Papa, je suis là. Sers-toi de moi. Lève les mains, chante avec moi. Malgré tes fautes, malgré tes péchés, le Seigneur veut se servir de toi. Toi aussi, tu peux prêcher la parole. Toi aussi, tu peux chanter pour lui. Toi aussi, tu peux réjouir son cœur. Parfois, tu te regardes et tu dis que tu n'es pas suffisamment soutenu pour accomplir ta mission. Mais laisse-moi te parler aujourd'hui. Laisse-moi parler à ton âme, à ton cœur. Va, va, va avec la force que tu as. Tu peux accomplir de grandes choses, tu peux aider l'Afrique, tu peux sauver ton pays. Les héros se lèvent lorsque les autres dorment. L'Éternel a permis que tu observes pour que tu fasses mieux. Et que Dieu bénisse l'Afrique. Amèn. Premyèman, mwen vle di Bondye mèsi. Mèsi paske li menm ki se mèt tan avèk mèt sikonstans. Mwen di Bondye mèsi paske li rann matin sa posib. Petèt se yon matine ke m pa t ap janm imajine, men li te genyen l nan plan l. Se poutèt sa mwen desann mwen byen ba devan le Dieu Tout Puissant e pou mwen di li mèsi. Petèt si mwen menm mwen t ap chwazi, mwen te gen dwa chwazi fè yon lòt bagay. Men m fini pa reyalize ke lòske se Dye ki vle aji, enben li fè tout bagay pou ke l kapab mennen plan l a avèk konplisman li. Mwen raple m lòske mwen te fin fè filo, mwen te gen dezi pou m te antre nan inivèsite pou m te kapab vini yon medsen. E pandan ke se te sa mwen menm mwen te vle, men depi m tou piti, Dye te toujou ap kanalize m, tout kote m pase li te toujou mete m kòm lidè. Nan lekòl, m te toujou gen gwoup m ap dirije fè etid biblik. Nan lakay nou, se konsa, m te gen yon vèy de nwi ki fèt anndan kout chanm lakay la. E nou kòmanse ap grandi konsa. Nou te responsab etid lakay nou menm. Epi, lè a rive pou m antre nan inivèsite, lòske m di ke m pral nan medsin, donk, lòske yo pral entegre nou nan inivèsite a, yo mande pou chak moun achte yon blouz. E lè yo pral fè entegrasyon an, yo oblije pase doktè, gran otorite, rektè inivèsite, swa Kiskeya, Limyè, tout tèt reyini pou yo kapab fè pasasyon blouz. E m raple m ke m te achte blouz pa m nan avan. E lòske y ap rele tout moun nèt, nou te prèske m ta di anviwon 120 etidyan. Lòske y ap rele tout moun nèt pou yo pase bay la men dasosyasyon, blouz pa m nan, yo pa wè l. Se mwen sèlman ki kanpe nan mitan tout moun yo avèk chemiz sou mwen. Chèche blouz mwen an, blouz mwen an disparèt, tandike yo mete tout blouz yo yon sèl kote, avèk tout non yo. E la sa te frape m fò. M te di, èske se Dye, èske Dye pa vle pou m ale ladan l? Men jodi an, m rekonfime ke anpil fwa Labib di, Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets, mais c'est le dessein de L'éternel qui s'accomplit. Donk, devan Dye e devan tout asanble an, mwen pran angajman e mwen konsyan de responsablite ki peze sou mwen. E se poutèt sa mwen vle depann toujou de Sentespri e devan Dye. Mwen vle di mèsi avèk ma femme ki toujou akonpanye m depi lontan e ki toujou kwè nan apèl mwen. Mwen marye, mwen gen yon pitit fi, li konplete 5 ane. Mwen di Bondye mèsi pou lavi yo e se konpayon de jou nou e ansanm pou ke nou kapab avanse. Meu agradecimento ao pastor Augusto, grande amigo, ao pastor Fábio, ao pastor Alexandre, muito obrigado pelo seu apoio. A pastora Rosemary, muito obrigado. Mèsi avèk chak legliz ki reprezante. Legliz El Shaddai dirije pa pastè Junel Jean Altema, avèk legliz Machado dirije pa pastè Alexandre, e legliz Croix d'Angola dirije pa le pastè Emmanuel. Mèsi enfiniman avèk tout zanmi de prè de lwen ki vini pou yo akonpanye nou e pou pèmèt aske moman sa a li menm li posib. Mèsi anfen a tout mon ekip, frè Luckson, frè Emmanuel, frè Wilman, frè Sondy, Frè Renel, frè Anilus, ekip sa a Bondye chwazi l mete bò kote nou pou ke nou travay ansanm. E youn nan bagay m ap mande tout legliz lan, ke legliz lan kapab akonpanye yo. Dezòmè yo se vwa legal mwen. Donk kèlkeswa lòd ke yo pase legliz lan, donk li vyen de li vyen de mwen menm. Donk dezobeyi youn nan yo se dezobeyi avèk lidèchip legliz lan. E mwen konte sou kolaborasyon nou. Nou gen osi lè manb pasif, tèl ke frè Eli. Lè m di pasif, donk se moun ki te nan ekip lan odepa, men ki, pou yon rezon ou pou yon lòt, ki elwanye, ki pa ka aktif vrèman. Nou gen frè Eli, nou gen frè Vionè, e frè Vionè mwen ta renmen di quelque chose de li menm paske travay sa kòmanse avèk frè Vilin. Èske frè Vilin kapab pase pa devan silvouplè? Frè Vilin se lakay li, legliz lan li menm li te kòmanse paske lòske li te vin premye Brezil e se li menm ki te ouvri chanm lakay li, nou te kòmanse lekòl dominikal anndan chanm lakay li. Donk, kèlkeswa sa legliz la ta kapab vin devni jodi an, mwen toujou genyen frè Vilin rekonesans kòm yon pè, kòm yon manm fondatè de legliz sa. Nou gen frè Bendy Nalien, donk ki te manm aktif men ki elwanye. Nou gen frè Robenson. Donk tout se moun yo ki se manm pasif ki toujou ret soude avèk e legliz lan. E anfen, avèk tout legliz Tè Pwomiz ou Terra Prometida, mwen konte fòtman sou apui nou. E ministè sa a l ap reyisi si e sèlman si chak moun ki la a, yo fè patisipasyon pa yo. Ministè sa a ap reyisi si e sèlman si ou menm, ou konprann ke yon nonm pa kapab rive pou kò l, men lòske nou tout nèt nou met ansanm, n ap rive. Que Dieu vous bénisse. Amen.